Nan epizòd anvan. Bon, dèfwa, gen nan yo m rankontre ansanm avèk yo tou, epi m sèvi ansanm avèk yo. Ba yo on 100 000, on 200 000 pèso, men ou konnen, on dizay pa on jwèt. Ou konprann? On bòs rete on bòs, ti mesye. Konsa l ye. Se konsa, e pa vre? Ou la ap ba nou kleren bwè, kraze kòf lestomak nou, kraze selil nou, men manje ou p ap ba nou. Bon, sa w di la a menm? Pou m ba w manje, kòman pou m ba w manje a baz? Pa fè sa, mesye. Si nou reyini chak wikenn nan baz la la, men kanmenm menm avan nou vini, fòk nou chache manje met nan vant nou. Ou konprann? Premyèman, m pa gen òfelina. Ou pa kab di sa, baz. Ou frekan anpil wi. E pawòl grapyay n ap pale menn. Pawòl grapyay n ap pale menn. Misye di. Ah monchè. Misye grapyalize nou menm. Ou konprann? Fò misye peye sa l fè a, hein. Wi. M gon ide menn. Monchè, ok. Ou wè, jan m di w la menm. Sa vle di, w ap degaje w degize w an fanm, epi pou n fè kòb la sou misye menm. Yeah, se yonn nan rezon ki fè yon pakèt envestisè pa vle antre an Ayiti pou y al envesti paske yo konnen biznis yo ap boule, man. Mesye, eskize m wi, m te gen yon apèl enpòtan mesye, eskize m pou kontretan an, men m la avè nou nòmalman la. Pa gen danje non, men fòk nou fini bwè gwòg la, patnè. Al final, e kòman istwa ou menm a madanm ou an te fini? Ah monchè, byen si bemòl manmzèl menn, apèl cool. Kòm ou konnen bagay la e pa t yon bagay konkrè menn, e te just yon apèl telefonik menn. Ah li relax li menn. An fèt ou konn se fanm. Yeah! Oh oh! Hey! Sa se pa France? Oh oh! Kòman ye la Queen nan? Oh oh! Sa k gen la? Sa fè lontan m pa wè w. Men wi papa. Gen fredi ou wè e ma tout bagay. Se sa m wè wi. Sa w regle menm? Se nou la ou konnen. Ou pa manke vin bèl papa. Sa k gen la? Gras Bondye. Hey! Tèt chaje. Gade freds. Ah m kontan w anpil wi. Ah mwen menm tou pitit mwen. Frantz, se zanmi w? Oh men wi, e zanmi mwen menn. Bonswa cheri. Oh! Gade jan misye frekan mesye. Misye pa fè m bagay konsa. Non e konsa misye ye papa. Li pa ka annik wè m premye fwa pou l vin Ou pa fache cheri. Non, pa fè m bagay konsa. Ou pa bezwen fache. Non, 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 non. Ou pa bezwen fache cheri. Mesye pa fè m bagay konsa. Wè, depi wè misye wè bèl fanm, li pa konn kote pou l met kò l. Bebe, ou pa bezwen fè m di sa. Tande, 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 tande. M zanmi avè w depi lontan. Mwen wè w la, se nòmal pou m rele w, pou m salye w, paske m konn kiyès ke w ye, èske m konn mesye a? Non, misye pa yon move moun non. Cheri, m pa yon move moun. M pa di w move ni w se yon bon mesye. Silvouplè, pase yon kote m ap pale avè w la la, san m tounen dlo la, misye fè san m tounen dlo. Non, non, mèt relax, mèt poze. Ou pa bezwen fè dlo. Dayè se yon bòs k ap pale ansanm avè w. Mesye, bòs ou a se nan afè pa w, kote m ap pale avè w la la, se bous mwen yo sot pran. Kisa? Yo sot pran bous mwen, yo fouye l, yo pran tout sa k ladan l. Oh, oh, banm yo pou yo. Yo pran tout sa k ladan l. Bagay serye? Yo pran tout kòb mwen la, m te gen yon kòb yo te ban mwen, yon kòb sòl wi. Yo te ban mwen pou m al bay pou li. Yo pran tout 200 000 pèso a. Bon m konnen se yon bon limena w ye, kòman w fè kite malè sèk sa rive w? Cheri, malè pa gen klaksòn menm. 200 000 pèso yo pran pou ou. Yo pran tout. Kibò yo fè sa la? Ah, mesye, mesye, m pa adrese avè w non. Devan la, mesye, yo pran tout kòb la sou mwen. Ban m di w byen cheri, sa avèk yon bòs ou rankontre, ou wè m, ou wè m byen, ou pa ka gen pwoblèm 200 000 pèso. Men se ki afè bòs w ap pale m non? Se zanmi Frantz ou ye, se yon bèl timoun ou ye, 200 000 pèso, pa ka pa. Ya, ya. Non, non. Kenbe mwen Frantz, kenbe mwen cheri. M ap, m ap, m ap, kounya la cheri, m ap, m ap ba w 200 000 pèso. Paske ou pa ka, ou yon bèl fanm tankou w, bèl sexy tankou w cheri, ou pa ka nan pale anpil pou 200 000 pèso. Mesye. Konprann? Men. Jere w cheri, jere w. M pa gen pwoblèm kòb sou mwen, m di w sa cheri. Sa fè kon bòs ou rankontre bebe. Quelle galanterie, hein? Ah cheri, ou gentan wè sa. Non. Eskize wi, m wè gon bagay m ka retire l pou ou. Ou te mèt retire l bebe, nou pa gen pwoblèm. Apre sa, e nan ki zòn ou rete menm? Ebyen, m pa rete tèlman lwen non, nan Costa del Sol la la. Mwen te fin rann lakay mwen, nenpòt lè kay mwen nan lakay mwen. Ya, m konn kay li. Ebyen, ou konnen fann se kòmanse fè ta. M oblije ale wi. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ebyen dakò. W ale, w ale vit wi, bebe. Èske m ka akonpanye w, mete w pi devan? Menm lè m kite machin mwen deyò a vre, men m ka akonpanye w rive pi devan ansanm avè w, cheri. M pa ka mande w kot machin nan vre, paske w di w. Ah, ou konnen, yon bòs rete yon bòs. Sa vle di w gen machin vre? Yeah, machin mwen deyò a. Ah, m ka ale, m pa gen pwoblèm. Non, non, bebe. Kòm ou vle, kontinye m ale, pa gen pwoblèm. Ebyen, mesye Frantz. Ebyen, ok. Yon lòt fwa. Ebyen, pa gen pwoblèm, non. Yeah, yo, yo. Ebyen, pa gen pwoblèm, man. Yeah. Nou pran sou salopri a, papa. Gade pou wè. Se 200 000 machin gentan 200 000. Oh, tèt chaje. Gade yon tenten. Misye genlè panse yon bon kòb li ye. Shit, man. Misye pral byen pase, man. Monchè. M pa kache w, man. Ou te negosye avèk m konba w ap ban m. Ou konnen 50 50 nou te negosye, man. N ap fè yon jan pou n fè bagay yo tonbe tough, man. Ou pa vle fatige w, monchè. Bon, cheri, se pi devan la mwen abite nan depatamen sa. M panse si w pa pral fè anyen lakay ou, m panse n ap antre al pran yon vè ansanm avèk mwen, menm lè se pa nan restoran w ap antre, men kanmenm menm se lakay yon bòs w ap antre. M panse m ap jwenn yon bagay m sèvi w kanmenm. E vre? Ou pa t ap ri m? Non, non, cheri. Sa vle di, poko, sa m pral fè lakay ou? Bon, nòmalman, nou gen dwa pa pral regle yon lòt bagay, men si w pral fè yon 15 oubyen yon 10 minit tan ansanm avè m anndan, m panse ke n ap enjoy nou kanmenm. Mesye, fè espre w tande, ou wè kote m ap pale avè w la la? Sa vle di la, pa di m se poutèt ou te ban m 200 mil pèso ou panse, ou panse pou mwen ou pral kouche m konsa, m pa fasil jan w panse a non. Cheri, jamè, jamè m pa gen dwa pou m ta di w yon bagay konsa. Epi tou, yon bòs tankou m, 200 mil pèso, s on rans sa ye, ou konprann? Epi m ka fè w kado plis ke 200 mil pèso. Alò m panse ke s on bèl deboye pou nou ka rekonèt plis, ann al fè yon ti konvèsasyon anndan epi len an rekonèt lòt plis, ou konprann, ki p ap twò deranje. Wè mwen menm, m toujou di sa mwen menm. Wè si tout jèn fi te konn valè yo menm jan avè m, yo te konn valè tèt yo, wè sa k pati devan yo, yo pa t ap gen pri. Paske wè mwen menm, avan m kouche ba yon moun, monchè, ou gen anpil. Jan m konnen nou menm jèn gason nou pale jèn fi, men kounya m te pran, ou te dwe ban m 200 mil, ou te ap envite m lakay ou, monchè. Cheri, cheri, m pa t ap, m pa t ap janm ka di sa. Yon bèl fanm tankou w, ou konprann, depi sou vizaj ou, depi sou mache w, ou konprann, m gentan wè sa k devan lan, li merite, li merite pri. Ou konprann? Mwen menm m se yonn nan nèg depi m wè bèl fanm mwen menm, m depanse. Mesye gen pawòl, ou gen pawòl. Aprè se se pou bèl pawòl w ap pran lakay ou, nou prale m ap fè sèlman 15 minit. 15 minit. M ap fè plis ke 15 minit. Pa gen pwoblèm cheri. Se bon m pale w 15 minit wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri. Kèt man! M ap rele misye lontan la man. Misye pa janm pran apèl la non papa. M kwè misye ta blo nou pou kòb la man. Ah, jan w fè nèg sa konfyans, m pa kwè nèg sa fè yon bagay konsa monchè. Betize man. E lòm wi yo di w papa. Pa janm ka fin fè yo konfyans devan lajan non papa. Hey, jan m wè nèg yo file la papa. Piga misye al fè nèg la taye l pou 200 mil pèso non papa. Nèg la pa masisi monchè. Pale misye ap betize man. E kòb wi yo di w man. Kòm li kòmanse fè ta man, nou prale man. M ap kontinye rele misye. Monchè, rele misye. Men, sou nou ni papa. Piga misye fè nèg la taye l pou kòb la non papa. Fè pa sa antre. Pa t antre bebe. Pa bezwen pè cheri. Pa t antre non. Se bon kote lakay ou menm, m pa abitye antre kay moun mwen. Sa w genyen ou pè a cheri? Se lakay mwen ou rive. Se lakay bòs la ou rive. Ouvè kò w, e lakay mwen ou rive, mete w alèz ok. Ou ka chita, ou ka chita la. Ok, mèsi, pa gen pwoblèm. Ou mèt chita bèlè. Kale kò w, ou konprann? E lakay bòs ou rive. Ou konprann? Se lakay bòs. Sa bon djòlè, depi lè lavi an se bagay lakay bòs, lakay bòs. Ou ap bay bòs, bòs, bòs. Se pa djòlè non cheri, ou konnen. De tout fason, m pap fè djòlè, men kanmenm, ou rete yon bon kote. Egzakteman, paske lè w gen yon ti mwayen fò w bat pou w viv byen, ou konprann? Se konsa bagay yo ye. Ou konprann? E cheri, ou mèt chita, m pral fè yon ti pipi la. Pa bliye, mesye, pa bliye m te di w sa. Se 15 minit w ap fè. 15 minit, yeah. Dayè gen te gen 6 minit ki pase, sa mwen te 10. Pa enkyete w, bebe. Ou konprann? Paske ou konn depi maten m ap bwè avè nèg yo, m gen yon pipi la, m pral fè yon ti pipi nan banyo a, dakò? Ok, pa bliye 10 minit. Alò, alèz cheri, alèz, alèz. Yo. M pral kraze manzè men. M ap danse sou li nèt aswè a la. E m pa konn ki chòdi ki antre la a menn. Pou m pa boukonnen l menn. Bagay konsa menm. Kaka mesye. Piga misye panse li pral taye pou tout bon la non. Manzè panse li pral kou ale la, m pral boukonnen l kanmenm. Yo, kot materyèl la? Ban m pase yon ti kraze. Kraze kann kès menn pou m wè si ma danse, danse sou manzè menn. Ok. Dezèdtan cheri. Yo, m pral fè yon ti tan la a menn. M kite l byen kwit. Epi m al wè kòman m ka jere manzè menn. M ap vini cheri. Anfèt, bebe, sa w pran menm? Sa w pran? Pa enpòtan, m te jis vle vin fè w plezi, pase yon ti tan avè w, dayè wè, m te di w 15 minit, gade wè. Bon, ou pa bezwen ap kontwole lè, ou pa bezwen ap kontwole lè. Non cheri, lè se lè. An nou bat pou yon ti diven ansanm. Sa w pa panse? Pa enpòtan kòm. Te m al tcheke sa m jwenn bebe. Kote m te met diven an, m pa wè diven an non men kiyès ki te tire diven an la menm? Genlè fini diven an fini la. Diven an fini, m pa wè chanpay la non. Diven an fini bebe, diven an fini ban mwen. E ou kanmenm ou ap bwè yon vè dlo ansanm avèk mwen paske. Tèlman ou pa bezwen twò fatigan pou mwen non paske m pa swaf. Ah cheri, kanmenm menm, fè m plezi, bwè yon vè dlo ansanm avèk mwen. M pa ni, m pa ni, sa w vle ban mwen bon. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Fò pou m fè ansanm avè m kanmenm cheri, menm lè tout bagay yo fini men w ap pou m fè dlo ansanm avèk mwen. Mèsi kanmenm, li fè w plezi. Bon, ou konnen, se konsa. Aprè sa cheri, sa gen menm, sa k ap fèt? Kòman w fè bèl konsa bebe? Oh monchè men pitit, wè sa mwen la, m pa konn konbyen l koute. Ou vrèman cute wi. Mèsi. Se pa ou menm sèlman ki di l, anpil moun di l. E vre. Sa k pase menm fò m pa timoun tankou w menm 100 kòb m renmen pran konsa cheri. 100 kòb m renmen pran ou kwè sa? Lè timoun tankou w a. Cheve sa koute m 300 mil peso mesye sa w wè nan tèt mwen la. Ou vrèman rive sou mwen cheri. Ah e vre? Yeah, ou rive sou mwen anpil. Anpil moun di sa wi. Bon, anpil moun gen dwa di l, yo gen dwa di l avèk yon lòt santiman, men mwen santiman m di w li a, e m vle pwouve w sa. An palan de sa, ou pa pale m de ou ditou, sèlman ou vle fè m santi de seri de bagay. Bon, e anfèt, m pa menm bezwen pale w de mwen menm, reyaksyon w pou pwouve w kiyès mwen. Lè ou vin lakay mwen, ou wè se yon gran bòs ki pa gen pwoblèm money, ki pa gen pwoblèm cash. Wi, vrèman, tankou w di a, reyaksyon w pwouve m ke w se yon player, ou se yon moun k ap mache pran moun. Non, player a non, paske m se yonn nan nèg m trè cool ansanm avèk fi. Lè w di yon nèg player, se ke se yon nèg k ap mache kousi kousa ansanm avèk fanm nan. M pa yon nèg konsa. M chwazi yon moun, depi m chwazi renmen w, konnen m renmen w. Sof ke mwen, ou gen pa, ou gen anpil pa, ou gen anpil pa, si ou ka fè m antre anndan la, ou gen anpil pawòl. Non, bebe, cheri, se pa pou di, se pa pou di. Non, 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 pa pase, non, mezanmi, non. Sa k pase la? Mesye, non, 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 pa fè sa. Cheve a vrèman, vrèman bèl, wi, bebe. Non. M te di w sa deja, cheve sa ou wè la, l koute m 300 000 pesos, sa ou wè la. Oh, oh! Konsa, eh, non, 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 papa, non, eh! Eh, gade li! Fè ti bo menm. Ti bo, ou pa ka fè. Mesye, fè espò, tande. Antouka, cheri, ban m 3 minit. Ban m 3 minit, m pral dòmi. Ban m di w yon bagay. Wi ou non, èske ou renmen m tout bon vre oubyen ou vle pase yon vakans nan vi m? Sensèman. Ou renmen m? Tout bon. Renmen! Depi lè ou rive, depi lè ou rele Frantz nan baz lan, depi lè sa prezans ou epate m. Enben, humm. Ou konprann? Ou wè sou le chan mwen annik di Frantz m pral konn di w. Nòmalman, ou konprann, sa vle di ou rive sou mwen cheri. Ban m 3 minit, m pral di w yon bagay anndan la, tande cheri. M ap vini kounya sou. Non, oh, oh, gade m li. Cheri. Ah! Kòman e la? Ah, cheri. Sa w gen la? Se pa mwen menm, kòman e la? Fon ti chita sou janm. Se pa mwen menm, tande. Sa w gen la? Ti chita sou janm. Se pa... Ou pa ta pri m. Sa w gen la, cheri? Te mesye, met sèvyèt te sou li. Sa w fè m konsa? Se jan fi ap fè nou pa respekte kote kote. Cheri, ban m di w byen, yon bèl grenn fanm tankou w, ki gason ki ta wè w, l pa ta vle pase yon bèl moman ansanm avè w? Men wi, se sa m toujou di wi. Sa w gen la, cheri? Sa w konn M ba l, m ba l. Mesye, m di w pa manyen m tande mesye. Ah, cheri. Pa manyen m, mwen di w mesye, sa k pase la? Oh, ou pa di yon fwi? Ah, sa w gen la? Mwen di w pa manyen m tande, m ap fout pase w la. Poko. Ou k pati avè m oubyen mwen k pati avè w? Gad yon fredi. Fredi anraje ane a. E pa vre? Depi ou rankontre yon ti grenn, ou lage 100 000, 200 000 ladan l, epi tou w ap ba nou tafya, kraze kòf lestomak nou, kraze selil nou. E pa kleren. Non, e pa kleren. Non, tande, zafè m koupe, frè l mal di l, frè l di grape alize. E se grape a, bon, kè m sote a bon. Mande, sa m pral di a fò m di l devan kamera. On ti bout sèn ki dire konbyen? 30 segonn? 30 segonn, ya. N ap goumen a Jean Marie la, Jean Marie pa janm ka fin fè sèn nan choute. Se pa sa k poko janm sezi m nan mwen. Kisa? Jackson Gontano k ap fè zen pou nou. Kòman nou ye? Nou anfòm? Se si ke ti video sot gade a ou renmen l anpil, li fè w ri pa vre? Ebyen kisa w ap fè? W ap like li, answit w ap abone ansanm avèk channel lan, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon pou w kapab jwenn pi bèl lòt video ankò ke n ap gen pou n poste alavni. E dènye bagay lan, pataje li swa sou Facebook, Instagram, m pa konnen, e TikTok, nenpòt kote w vle l lan. Gen anpil moun ki panse sa se yon feyton, non sa se pa yon feyton. Sa se yon video ke nou, dizon nou te vle fè, ki pou te jwenn di 10, 15 minit, bon, li vin dire plis ke sa, kidonk nou oblije vin divize l an 2 pati. Ki se premye pati an, nou gentan lage l, si w poko wè l al gade l kounya la, ok, e dezyèm pati an ki se sa, ok. Kidonk, se konsa, pa bliye jan m di nou an, abone ansanm avèk channel la pou plis, m pa konnen pou plis lòt pi bèl video, ok. Tchaw!